Kisa bagay la ye? E nou salye laprès ekrit e televize. Jodi a, 25 avril 2026, dinamik sa k ap fèt la, se yon mesaj klè de tout sa Prezidan Jovenel ta di yo. Prezidan Jovenel te di nou, tranzisyon anndan peyi a, se yon sèl bagay yo fè pi byen, vole, piye, kase kès Leta. Jodi a, nou yon dinamik kote ke yo vin ak pa anmède la ansanm avèk 200 lòt moun. Nan 200 lòt moun sa yo, m kwè se avyon yo peye pou yo oubyen yo peye bandi pou yo pase. Sa se yon kòb k ap gaspiye. Se pa vrè solisyon an sa. Jesyon dechè pa fèt konsa. Fatra nan yon kominote pa fèt nan blòf. Sa se yon kòb y ap boule. Nou menm, nou vle voye yon mesaj klè ba lajenès. Lajenès, si n pa kanpe, kanpe sa yo ap mete nou kouche. Pita ap pi tris. Dinamik sa a, se yon dinamik pou yo pereklite peyi a plis, pou yo mete peyi a plis an rin. Alò, mwen menm, m ta swete premye minis lan resezi l, vin chita ansanm avèk komisyon oubyen sosyete sivil ki konn pwoblèm Wanament tout bon vre, si l vle regle yon bagay serye. Pa pran moun nan patizanri, pa pran moun sou baz se dwe w te dwe yo, se nan konpwomi politik, moun nan pa konpetan ou mete l la, se kraze w ap kraze peyi a plis. Ayiti pa ka desann pi ba ke jan l ye a. Nou menm, sektè jenès la, nou menm mouvman ensoumi, nou refite konplètman sa k ap fèt la. Ayiti ka chanje. Se nou menm pou ki chanje l. Blan p ap chanje l pou nou. N ap tann pou n wè prèv tanjib. Nèg yo pral fin manje kòb la, Wanament pral rete sal menm jan l te ye a. E nou klè sou desizyon nou apre tout etid nou fè, tout analiz, nou klè. Pwoblèm Wanament, ti chèf telegide pwopetwòl sa yo pa ka rezoud pwoblèm nan. Li klè. E nou kanpe sou desizyon sa. Mèsi.